genyen se menm moun yo, e vòlè yo vin vòlè. Ou konn sa ki fè m mal? Sa ki fè m mal, m ap di l wo e fò, afin que nul n'a prétexte cause d'ignorance. Bandi yo avèk fòs la, yo tou de gen menm patwon. Se ameriken yo avèk fransè yo, fè dada ki mete nou nan sò nou ye la a, pou yo ka vin vòlè richès nou, d'une part, et d'autre part, ba nou yon leson pou montre ke menm si nou te pran endepandans nou, nou p ap janm, yo p ap janm kite nou gouvène tèt nou. Donk se de sa qu'il s'agit. Sa fè fò n met tèt nou ansanm pou nou kapab pran jesyon peyi a an men. Se sa y ap eseye se fè Venezuela aktyèlman. Nou wè klè. Nou wè klè. Y al tire bato, yo di se te dwòg ki te ladan l, se te dwòg. Arete moun yo, moun se te dwòg yo. Se sa fè Ibrahim Traoré rayi, yo pa konn kouman pou yo fè pou yo touye l. Paske sa twonpe vijilans yo. Donk se pwoblèm nou sa avèk peyi nou an. Men nou p ap janm dekouraje. Paske fòk kanmenm nou jwenn yon kote pou nou pase avè yo. Paske mwen m ap di nou yon bagay mwen byen. Mwen m pa ka konprann pou gouvènman nou ap pran desizyon, y ap rele Washington. Èske Washington se li k ap dirije peyi a? Se nou k ap dirije peyi a. E sa fè yo pa t renmen Maniga. Lè sa a m te senatè, gen de bagay m konnen. Maniga pa t vle koupe lechin tou. Donk, men pwoblèm nou. Donk, se nou pou degaje nou, met tèt nou ansanm. Paske chak kou nou eseye met tèt nou ansanm, yo fè nou divize. Yo divize nou pou yo ka reye sou tèt nou. E sa m di nou la, nou mèt pran l pou levanjil, aprann li pa kè, pou n wè kouman n ap fè pou n soti nan sa ameriken yo mete nou la, mennen nou, e yo mete nou ladan l. Pa okipe yo. Daprè akò 3 avril la, 7 fevriye, kapital la dwe ale, pozisyon Mèt Donald Georges sou kesyon an. Pa pale m de akò 3 avril. Akò, kiyès ki te siyen akò? Ou te wè m te siyen akò? Ki moun ki te siyen akò? Akò ant kiyès? Mwen m ap di nou, mwen m respekte tèt mwen. M pral di nou bagay nou ka pa vle kwè. M te youn nan moun nan 9 moun yo wi. E mwen k pa ale wi. M te deziye, yo te ekri m, e mwen pa ale. Anfas kiyès ou t ap ye la? Hein? Kiyès ou te ekri w? Pou mwen menm, Gérard Gilles ki konn sa. Gérard Gilles? Wi.